Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Info Mag. Jodi a se vandredi 9 oktòb, nou vini avèk premye bilten denfòmasyon jounen an pou ou. Nou pap pase yon jou sann pa lage yon videyo. Rete branche sou chanèl la. Ebyen, jan nou konnen yo te kidnape doktè a, ebyen yo libere li. Lapolis fouke 2 vòlò etranje. Nou pral vini avè yo nan detay videyo a pou ou. Kòman chofè yo avèk Eric Jean Baptiste ki fè pati de RDNP, ebyen reyaji sou kesyon bèsman gaz la ke prezidan an fè sou lalwa 9 mas 1994. Bò kote entènasyonal, ebyen yo manke kidnape yon, se tout kote, pa gon kote ou an sekirite. Yo manke kidnape gouvènè Michigan nan, Trump bò kote pa l, li di li pap la pou deba k ap fèt la, n ap vini avèk plis detay pou ou. Pandansetan, nou di Bondye mèsi paske ou la. Si w ap gade nou, se paske Bondye gran, li fè w gras maten an, ou leve, li fè w gras aprèmidi an, ou la, kèlkeswa lè w pral gade videyo sa, ebyen pran kèlke segond, ba nou sipò a, ba nou love la pou chanèl la kapab rive pi lwen. Abòne avèk chanèl la, peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou nou pou w ka toujou konnen lè nou poste videyo. Epi envite yon zanmi, lage l ba yon fanmi, lage l sou gwoup yo, epi nou di w mèsi pou sipò, se sèlman konsa ou ka ede nou avanse. Nou di w mèsi pou sipò w a. Ebyen, n ap antre byen rapid nan detay lan. Lapolis fouke 2 etranje ki de nasyonalite womèn, sa nou te ka di, ebyen, nan sa ann Ayiti, yo rete Peguivil, ebyen, yo kenbe yo sa yo rele an flagran deli, se pa pou di ankèt sèlman, ebyen yo fouke yo nan sa yo nan Extra Market, yo t al itilize yon fo kat de kredi, ebyen yo pran yo, yo al fè fouy lakay yo, yo jwenn 3 laptop, telefòn, plis ke 40 fo kat de kredi, e lòt bò yo jwenn 96 mil goud e yo gen lontan yo ap fè zak la, se yon asosyasyon ki rele BAFE, Biwo Zafè Finansye, ebyen ki kenbe yo ki t ap mennen ankèt lan lontan paske chak moman gen yon ebyen yon efondreman lajan ki fèt, gen yon lajan ki manke, gen yon tranzaksyon ki mal pati men yo pa wè kòman kòb la li fè ale. Ebyen yo kenbe yo, nou pa konnen si y ap rete nan prizon Ayiti oubyen si otorite lakay yo ap vin pran yo. N ap pote plis detay pou ou. Jan nou konnen an, doktè Mirtho Figore Figaro, ebyen yo libere li aprè ke li te fin fè pase 3 jou anba men kidnapè yo, paske nou konnen depi lendi yo te pran l, se te depi lendi li pase madi, lendi, madi, mèkredi, se yè swa jedi an ke yo libere li, se sa ki te vrèman fè mal paske lè w pran yon doktè ou kenbe l, ou kidnape l, san to ki kote l ye paske menm bandi an lè l gon pwoblèm, lè l pran yon katouch, lè l gon pye kase, se ebyen doktè a ki ba l swen, doktè resevwa tout moun, sa a vre, doktè resevwa tout moun, yo bay tout moun swen paske lè w vini, yo pa mande w ki zak ou te konn fè pou yo pa ba w swen, paske se lavi yo jire pou sa pou yo bay lavi. So, yo, nou byen kontan, nou di Bondye mèsi, sa pa pase pi mal ke sa, sa te gentan mal paske yo kidnape l, men sa pa ale pi mal ke sa pou yo ta rive tiye l oubyen fè yon lòt bagay avèk li ki te ka pote tristès li an chè e an zo avèk fanmi l. Ebyen, Eric Jean Baptiste li reyaji sou sa yo rele bèsman pri gaz la ke swadizan Jovenel di li desann paske puiske sou gazolin nan li retire 23 goud sèlman, sou dizèl la li retire 5 goud e sou kewozèn nan li pa retire anyen ke moun yo pa menm gen kouran y ap yo nan se lanp y ap limen. So Eric Jean Baptiste li reyaji. Ansanm avèk chofè yo mwen pwal envitew tande ebyen li te nan mikwo jounalis mwen pwal envitew tande kòm ki deklarasyon li menm li fè e chofè moto yo ki nan lari a tou kisa yo di, kòman yo di pou bèsman an ta amelyore yo. Karibe, nou pa t manje pwa, men n ap bay lapire. Pou chak 5 goud ki gen nan bidjè a, vle nou konnen ke gen yon goud ladan li ki pral peye lajan ke nou pa konn kote l pase a. E gouvènman an ranje kò l tou, nan bidjè sa a li di li pral prete lajan ankò. E fwa sa a, gouvènman an di ke kòm pa sanble ke l ap jwenn nan men entènasyonal la, li di ke li pral prete lajan nan bank nou yo. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kote nou gen eparn. N ap di a gouvènman an fè trè atansyon. Sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan lantèman an. An se ki konsène sikilè 114-2 ke Bank Santral mete an aplikasyon depi premye oktòb, n ap di a gouvènè Bank Santral la, a Leta ayisyen, depi 1804, zansèt nou yo chavire sistèm lesklavaj. Nou menm, nan RDNP, nou kwè l, nou di l, nou repete l, deviz fè pati de sekirite nasyonal. N ap di a asosyasyon souzajan yo, nou nan bon wout la, n ap defann dwa nou pasifikman, yon ti monte volim mobilizasyon an pasifikman, lòske konstitisyon an li rekonèt dwa de grèv, nou menm nan RDNP nou kore nou nan sa n ap fè a. RDNP tou ap mennen batay pou ke pri gaz la li bese. Enben nou wè ke gouvènman an konprann li ka fè n pran kaka poul pou jwenn ze. Pèp ayisyen an fè 2 jou kay pou yo. Sa yo retire sou gaz la, li pa vo pip tabak. E RDNP ap kontinye mennen batay pou ke li sansibilize alafwa sendika transpò yo, zanmi nou ke nou genyen nan sektè moto a, ti mesye moto yo, RDNP, mwen menm Heritier Baptiste, nou kanpe, nou kanpe bò kote nou pou ke nou mobilize pou ke efektivman genyen yon bès reyèl. E menm la grande coordination syndicale haïtienne CSH, monchè nou vrèman deplore de sitiyasyon sa. Se pa sa n t ap atann. E n panse sa se yon lòt fwa ankò, e prezidan an malgre tout dyalòg ke li fè, li di, e m panse ke antant yo pa kenbe. Se pa sa k te di, se pa sa n te swete. Byen ke nou menm o nivo de la coordination syndicale haïtienne e o nivo di sektè transpò terès ayisyen, STTH, nou pa gen yon antant, yon kloz reyèl sou kesyon sa avèk prezidan kapab dirije. Donk nou rejte sa de revers de main e menm o fon de la desizyon kote ke la présidence et son gouvernement yo retire 5 goud sou dizèl la, 23 goud sou gazolin nan e 0 goud sou kewozèn nan. Nou panse sa se yon desizyon abitrè, se yon desizyon inadapte avèk la réalité de la population haïtienne en ce moment. N ap raple nou, depi novanm 2018, lè gaz la te desann trè ba sou mache entènasyonal la, nou te mande prezidan an e le gouvernement haïtien pou n aplike l'accord du 9 mars 95 sou kesyon gaz, aux yeux de l'accord 9 mars 95. E la ankò, nou raple nou tou dènyèman la, pandan peryòd kowonaviris lan, e baril gaz nou t ap vann sou mache entènasyonal la jiska anviwon 11 dola. E lè sa ankò, nou o nivo de la coordination syndicale haïtienne, o nivo du secteur transport terrestre haïtien, nou ekri, espere o ka ou li t ap desann gaz lan, aprè tout soufrans pandan peryòd 3 zan gaz la ap desann sou mache entènasyonal la, anyen pa t janm fèt, nou panse ke la présidence et le gouvernement t ap fè n dwa, t ap fè dwa o pèp ayisyen, galon dizèl, gazolin lan te ka vann 100 goud. E li posib. Gaz lan jounen jodi a, nan fason prezidan an fè l, se yon desizyon politik ki gen a wè avèk l'organisation des élections. Le phénomène de l'insécurité qui sévit actuellement dans le pays, des bourgeois comme Cador ki kenbe pèp la nan mizè, nan soufrans, ou pa t janm tande moun sa yo te pale pandan dola te, ou te bezwen 126 goud pou yon dola. Yo te pwofite ap fè kòb sou do pèp la. Ebyen, jounen jodi a, pandan gen yon soulajman k ap fèt nan mizè pèp la, yon soulajman makiye, yon soulajman ki enpoze pa lentènasyonal, e prezidan Jovenel oblije aplike l. Donk, ou pral kapab wè des swadizan des komèsan enpòte ki gen po ayisyen men ki pa ayisyen anndan yo, ki chwazi toujou kenbe nou nan mizè. Se pa san rezon, ou wè menm o nivo de Codevi Wanament, nèg yo ap fè menas pou fèmen antrepriz yo. Nou di se konsa ke yo fèmen yo. Ki lòt peyi ki pral resevwa yo, ki pral dakò pou jan y ap eksplwate ouvriye yo? Nou ap fè yon kout pye entènasyonal, yo FBI kontrakte yon konplo ki t ap fèt, ebyen pou kidnape gouvènè Michigan nan, ebyen nou konnen ki se yon demokrat, ki se Whitmer Gretchen, ki se yon demokrat, se yon fi, ebyen yo kontakte, ebyen yo mete anpil moun anba kòd, gen nenpòt 16 moun ki gentan anba kòd nan konplo kidnaping sa. Bò kote Trump, li fè konnen ke doktè l di li ka pran lari kounya, paske nou konnen li gen pou l fè, li te pou l fè deba 15 oktòb, men yo di l se virtuel pou l fè, li di li pap chita dèyè yon laptop pou l ap pale, li menm li prefere pran jou sa pou li ale, ebyen fè yon sa yo rele yon meeting, yon rally, ebyen pou l fè yon gran kanpay, ebyen doktè l di l li ka pran piblik kounyela, se sa yo fè konnen, sa vle di si l ka pran piblik li negatif kounya. So se konsa, se ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, rete sou chanèl la, pa bliye pataje, lage yo nan gwoup, pa bliye pataje avèk yon zanmi, epi lese yon kòmantè, lese yon like pou ou kapab ankouraje chanèl la pou l kapab rive pi lwen, nou di w mèsi, babay a la pwochèn.